Ou gen yon mesaj w ap bay moun yo ki avèk bagay maladi sa ki ap fè ravaj lan, ou gen yon mesaj pou moun yo? Fè anpil sèks, man. Fè anpil sèks. Are you Hello guys, byenvini ankò yon lòt fwa sou chanèl mwen an, mwen espere ke nou tout nou anfòm avèk bagay maladi sa ki ap fè yon ravaj nan mond lan. So, ban m wè, jodi an la mwen menm fè m 22 jou la, depi mwen rete anndan kay lan la sèlman, m pa kapab fè, m pa kapab al okenn kote. Mwen anndan baz lan la. Depi vandredi, jodi an ki jou? Jodi an ki jou cheri? Jodi a. Jodi a Thursday? Jodi a jedi. Jodi an jedi, depi vandredi la, baz lan an tèt, moun ki nan baz yo fè nou konnen. Pou nou chita lakay nou, nou pa kapab al ankenn kote, sèl kote nou kapab ale, sèl nan yon grocery store, ale achte bagay pou nou manje sèlman. That's it. Apre sa, nou pa ka fè ankenn kote, nou pa ka al ankenn kote, nou pa ka kite kay la. Se konsa, mwen menm, mwen menm kòm nou te, m te fè yon videyo deja, m te pale nou kote ke mwen te nan quarantine for 14 days. So, 14 day lan li menm li fini deja, kounye a la menm. Jou ke 14 days lan li fini an, se menm jou an ankò ke an tèt baz lan di pou nou rete anndan baz lan. So, m ap kontinye, ap kontinye la pou jis, m pa konnen, pou jis lè yo fè m konnen ke quarantine is over. So, si gen nan nou ki ap viv New York, m panse, mwen espere ke nou anfòm paske pou jan m ap gade bagay lan la nan New York, bagay lan pa bèl menm, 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 menm. Anpil Ayisyen ap mouri, pa sèlman Ayisyen, anpil moun ap mouri. Anpil moun gen maladi an. M t ap gade yon videyo kote ke m wè yon moun ki t ap fè yon live video, t ap filme yon moun, moun ki mouri lopital nan bagay, avèk bagay maladi an, yo met, jis mete yo nan yon gwo truck, nan yon frizè, nan yon gwo truck. Men moun nan mouri, menm fanmi l pa kapab jwenn li pou yo fè yon dènye omaj ansanm avèk moun sa. Sa vrèman, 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 vrèman tris. Anpil tristès. So yeah, mwen menm ansanm avèk mari m la, so nou la nan kay lan la, n ap quarantine ansanm. How is your quarantine going, honey? It's wonderful, man. It's amazing. Beautiful. N ap quarantine ansanm, m pa al travay, mari m pa al travay, pèsòn moun pa ka al travay. Manman m Florida, m tande kounye a menm yo fèmen Florida, anwo pa monte, anba pa desann sou Florida, se ret Florida, ou pa ka monte, ou pa ka desann sou Florida. Se rete anndan kay ou. Bagay lan vrèman tris, timoun, bagay lan vrèman tris. Sèl sa nou kapab fè. Se tretman y ap bay Ayiti a menm. Oh my God, yeah, that. I mean, youn nan bagay ki vrèman fè m mal, paske m wè anpil Ayisyen, yo kite Ayisyen parèy yo fè yo tout, fè yo fè tout vye tenten. Paske, yon moun pa ka di w, sa vrèman raple m de sa, sa vrèman raple m de sa Pastè Mackenzie te di an, Mackenzie ou Mackenson? Mackenson te di an, te di moun yo al bwè 7 grenn pinèz, epi y ap geri maladi, maladi sida. Epi pou yon moun, yo, pou nou, mwen m ta renmen konnen kiyès moun ki vini ansanm avèk pawòl sa, ki di al ouvè Bib, al ouvè Bib ou, lè w ap jwenn nan mitan Bib lan, w ap jwenn yon grenn cheve, grenn cheve a pran l, ou bouyi l. Pran grenn cheve a ou bouyi l, epi maladi kowona w ap geri. Nan ki, ki kote moun sa te wè sa ekri? Sa se yon bagay ki enposib. Yon moun pa ka di w konsa pou al bouyi grenn cheve pou w bwè epi maladi kowona w ap bouyi. Ebyen si tout bagay te izi konsa monchè anpil tout moun sa yo ki deja mouri deja yo pa ta yo pa ta mouri? Ale moun ki nan mond lan ki mouri nan maladi sa e pou m byen di nou m pa p ba nou manti timoun nou konnen mwen nan kantin fò m oblije rete la pou m ap you know bay ti blag paske se sa k ap kenbe m. M pap ba nou manti, maten an la m leve, m jwenn Mwen nan yon gwoup tèks ansanm avèk frè m, ansanm avèk sè m yo. Tanzantan nou toujou kòmsi tèks youn lòt pou nou konnen kòman nou ye, bagay sa yo. M nan yon gwoup tèks ansanm avè lè m rive, lè m leve maten an, mwen m panse se bagay konnen se premye avril, m panse se bagay nan pwason davril ke yo t ap pran moun. Epi Sè m nan ekri m, li di m konsa, wi, manman m jwenn yon grenn cheve nan bib li, manman m pouri grenn cheve a. Manman m jwenn yon grenn cheve nan bib li, manman m pouri grenn cheve a pou. Bagay pou ta kriye, ri m oblije ri, ri paske bagay sa twò funny. Kounye a lè m rele l, li di m non l pa t bwè l, li te bouri l vre. Li jwenn grenn cheve anndan bib la. Li pat bouyi, li pat bwè l vre men li bouyi, li mete l nan frijidè l. Lè l wè timoun yo fawouche l twòp, li pa bwè l. That's crazy. Wow! Gade yon moun moun ap viv mezanmi, gade yon moun moun ap viv. M ta renmen kwè èske se granmoun yo sèlman ki fè l oswa jèn ayisyen fè l tou? Trust me, gen jèn ayisyen ki fè l. Sa k legliz yo? Sa k tèt mare yo? What do you mean sa k tèt mare yo? Sa k legliz la pou mwen tou w pa jwi yo. Sa k pou mwen tou w pa jwi yo. Sa k nan jèn yo. Bagay sa se bagay, se bagay sa pa vrè tande timoun, bagay sa pa vrè. Pa koute moun k ap fè nou fè tenten sitou nan moman sa la, se moman kòmsi pou nou ta pran anpil prekosyon. Sa yo di nou se lave men nou, lave men nou, kenbe kay nou pwòp, lave men nou, sanitize men nou. Rete yon distans de 6 pye ansanm avèk yon moun. Pa rantre an kontak ansanm avèk moun. Se bagay sa yo pou nou prevyen, kòman yo di? Prevyen? Pou nou pa pran maladi an. Men se pa bagay ap koute moun k ap di nou ale bwè vye grenn dlo bouyi cheve, bwè dlo cheve. Pa koute moun k ap fè nou menm tenten pastè Mackenson te fè moun yo ap di yo al bwè 7 grenn pinèz pou yo geri an. Pa, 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 don't listen. Pa listen, pa tande. Bagay sa vrèman tris la pou nou kite moun ap fè nou fè tenten met sou li ankò. Kenbe tèt nou, kenbe tèt nou. What you making, honey? Some tea. Did you make me some? I don't need no tea, honey. I don't need no tea? Wow. That's love right here. 'Cause I was trying, I said, hey, you want tea? Nope. Now you ask me if you want some tea. I didn't say yes, I didn't say no. You said no, honey. You said no to your husband. Honey, would you like some tea? I'm trying to like put some water so I can put more water. Oh, nope, I don't need your tea. Alright. You forgot. Ok. Oh, men youn nan lòt bagay timoun ki kenbe m busy. Si gen moun k ap swiv mwen sou Facebook, m panse gen nan nou ki kapab wè sa. Paske m poste yon pakèt nan videyo sa yo sou YouTube. Sa k kenbe m busy la se app sa. App sa ki rele TikTok lan. Every, chak jou m leve m fè yon TikTok. So, si ou konn sa m ap pale an, si ou konn sa m ap pale an, men ni. M gen yon account TikTok mwen, men ni, m ap ekri l nan screen nan tou pou nou kapab wè l. So, ale swiv mwen. M fè yon pakèt videyo mete sou TikTok. So, al swiv mwen pou nou ka wè yo. Bagay sa, li vrèman ede m ansanm avèk strès. Paske depi w wè m ale sou li, m pa ka pa fè yon ti ri. Epi chak jou m leve, m chwazi youn, m kopye l, epi m refè l, m tounen poste l ankò. Se sa ki vrèman kenbe m ansanm avèk strès mwen la. So yeah you guys, pran anpil prekosyon. Si w gon moun, si ou menm ki p ap viv New York, ou gon fanmi w oubyen yon zanmi w ki ap viv New York, rele moun sa, pale ansanm avèk, make sure ke li ok, paske jan bagay lan ye la New York la, li pa fasil. Li pa fasil pou moun New York yo. Sèl sa nou kapab fè pou yo nou menm tou, se priye epi tcheke sou yo. Si nou pa tande yo, rele yo, pale ansanm avèk yo. Ba yo kèlke mo de ankourajman, make sure ke yo konnen ke it's gonna be okay, it's gonna be okay. It can't stay like that. Bagay la pa kapab rete konsa. Fòk gon chanjman. So, an nou jis rete an silans pou nou tann Bondye ki ap fè chanjman. Mwen menm menm tou, M gen yon gran frè mwen, gran frè mwen sa l fè se yon truck driver ke l ye. Pandan tout dega sa yo ap fèt nan Etazini la, li oblije ap kontinye kondwi truck li, paske li pa kapab antre Florida. Li ta bezwen antre Florida pou l al jwenn, you know, kote manman m, papa m, tout frè m ansanm avèk sè m yo ye, pou l al rete ansanm avèk yo. Li pa kapab paske yo pa vle kite pèsòn moun antre Florida. So, since li pa kapab rantre Florida, li oblije kontinye ap kondwi truck, ale nan tout vye state ki gen maladi sa. So, mwen menm sèl sa m fè, m ede l, m kontinye ede l priye paske vi l an danje la. Lavi l an danje. So yeah, you guys, so stay positive, okay? Pa koute. Tastes so good, honey. Look at him. You want some tea? Try it. It's really good. It's really good. Alright. Since we're doing a video, honey, nou pa konnen si moun yo bwè te. So, si nou pa bwè te, mete, mezanmi, mete, right? Ki te w ap ba yo, ba la? Mete pou nou gade, right? Sa se ginger. It's Yogi. What's the brand name? It's Yogi. Ba yo wè l non. Yogi, right? So, li gen ti jenjanm ladan li avèk sitwon. Focus, focus, kamera, focus. So, li vrèman bon. Ginger and lemon, li vrèman bon. Li detox you too. Vrèman gou, so, ou menm si se yon nèg ki pa bwè te, ou pral nan lockdown avèk madanm ou, achte te mete nan kay la pou bwè menm. Yeah, mari m nan, ou renmen l anpil vre, wi. Oh, bon, ba, je. Who put you on that tea? I don't know, c'est my wife. It's all good. You're welcome. But, pito bwè te pase w bwè byè chak jou. That's the thing. Yep, it's healthier to drink tea. So, si w bezwen vant ou fon ti kase, ou bezwen retire yon ti grès nan vant lan, bwè te, man. Bwè te. Se sa m gen pou ou sèlman, hein. Ou vle goute, baby? Ou gen yon mesaj w ap bay moun yo ki avèk bagay maladi sa ki ap fè ravaj, ou gen yon mesaj pou moun yo? Fè anpil sex, man. Fè anpil sex. Are you serious? I'm saying, I'm being serious now. So, ou lakay madanm ou, man, ou pa fè anyen, man, like, you know, fè anpil sex. Pran ti tan pase, ou pral travay, ou pral travay back, ou p ap gen tan pou fè sex, madanm ou fatige, madanm ou fatige. Pandan w repoze w la, degaje w. Medam yo, konsa m ap di a medam yo. Nou konsa m ap di a trè byen. So, mesaj ou pou moun sa yo se fè anpil sèks? Yeah, man. Fò ou poko malad, ou pa malad, ou wè nou ap enjoy lakay ou nan lockdown, byen manje, dekonsantre w nan travay ou, fè ti sèks ou, fè ti li si w bezwen fè li, ou bezwen li yon liv ou pa t konn li. That's it. Ou ka fè ti spò tou, men epi sèlman chita gad televizyon tout lajounen, televizyon, televizyon. Sa pa anyen. That's it. That's the best thing. Fè lanmou, fè ti sèks ou, that's it. Lè w mouri, e madanm w ap sonje, w ap sonje bagay televizyon w t ap gade yo. Wow! Fè anpil sèks. Se mesaj sa l gen pou nou sèlman. Nothing else. That's it. Anyways, you guys, so nou tande mesaj la, sa li ye deja. Mwen m gentan bay nou mesaj, se rete vijilan. M ap di privilan. Rete vijilan. Paske m panse, menm mwen, yep, lave men nou, netwaye kay nou, dezenfekte kay la ansanm avèk klowòs pou jèm ka soti. Achte sanitizer. Wè mwen menm, hand soap, hand sanitizer, bagay wipes, Lysol spray is everywhere here. So, fè anpil prekosyon, paske prekosyon pa kapon, kan di moun yo di. Se vre? Prekosyon pa kapon. So yeah guys, se la m ap fini avèk videyo a. Wi la, m te vle jis fè yon ti pale ansanm avèk nou pou mwen te kapab ba nou yon ti update de mwen menm la ki nan yon lockdown, m pa konn pou ki lè. Paske yo jwenn kèlke grenn moun nan baz lan ki gen maladi an, so yo pa vle moun sòti pou moun yo al pran maladi an tou. So yeah, se la m ap fini avèk videyo a. M ta swete ke nou enjoy nou pandan nou nan lockdown nan, hopefully nou kapab pran ti tan nou gade, mwen menm se sa m fè ase. Gade televizyon, al sou YouTube, gade videyo sou YouTube. W ap di m yo sa w fè, non? W ap di m yo sa w vle tande a? What do you mean? Oh, m pa konnen, non. Ou pa bo mari w, ou pa fè lanmou a mari w? Yeah, m fè sèks. There you go, ou fè bon ti sèks a mari w, bon ti lanmou a mari w. Whatever. Well, you know, ou nan quarantine a mari w. That's what you want me to tell them. You want me to tell them m fè sèks. Ou pa ka kache verite avèk ou pa ka di sèlman televizyon gade sèlman. Come on, man. Yeah, m fè sèks, honey. Oh, here you go. Good. Bay tout verite a. Bye, you guys. N a wè ankò nan yon lòt videyo. I love you guys. Ooh, that's good, that's good.